Ale. M prale pou sa. Pase, w ap fè tankou w ap pase. Lage telefòn nan atè epi bese lonje mouda w. Lonje mouda w byen djanm pou bouda w parèt tig dèyè. E ou ap pran telefòn nan, w ap gade, w ap fè ti jès ba li. Ou pa fè l byen. Ou pa fè do. Ou genlè lonje mouda w, ou fè do moute. Mouda do moute w bay. Lè w bay nèg la mouda do moute a, l pral ret sou ou. Bese mouda, m bese mouda m, telefòn tonbe ankò, m ap ba l, m ap ba l cho pou l gade m, li pa gade m, li pa renmen m. Ban m di w, kòmsi gwayav mwen pa t dous nan bouch ou? Lè w wè konsa, mache sou nèg la, mache sou nèg la di nou renmen l. Se mache nou mache sou Abi. Paske mwen m pa vle Abi, m pa vle Abi gen tan kouche sè m nan non. M pa vle Abi gen tan kouche sè m nan non. Si Abi kouche sè m nan, m ap kouche w, m ap kouche w, m ap kouche w tou. Wè, wè la m pa nan rans non. Pou gwayav mwen, m ap kouche pou gwayav mwen, tande. Se pa mwen ki pa vle, se Abi ki pa vle. Abi ki pa vle? Sa m fè pou Abi renmen m, Abi pa vle. Abi ki pa vle renmen w. M di w konsa lè w wè Abi, lè w wè Abi, Abi kanpe yon kote, pase kote a. Fè tankou se yon bagay ou gen tonbe plat epi bese. W ap pran l? Kounye a li menm, li p ap ka gade bouda w. Wè jodi a la, m p ap nan tete lang avèk Abi menm menm. M pa ka renmen yon fanm pou m tande Abi ap mache dèyè fanm nan. Yon fanm pou jan m fè Abi konfyans, m eksplike misye jan m renmen fanm nan. Misye pase pa anba, l al koze a fanm nan san m pa konnen. Wè jodi a, koupe tèt misye bòl! M pa nan tete konsa, di gason m ye. Menm lè m pa konn fanm nan men fò m fè sakrifis pou li pou m montre fanm nan ke m renmen l. M p ap nan tete lang ak misye menm. Montre misye, fò m chèche kote m wè misye. Kyèt mesye. Jan bagay sa ye la menm fò m kite lavil wi menn. Pase si m al andeyò l ap pi bon pou mwen menn. Pase m gen 2 nèg nan baz la ki dèyè m menn. E nèg sa m pap baw manti frèm yo prè pou yo koupe tèt mwen pou yo touyem menn. E m pap baw manti frèm. Fòk pil sakrifis pou Saïna menn. Ou wè fanm sa? Pou mwen pou li ye menn. M tel gen frèl ki jalou li jalou. Pa bay misye glan e pou mwen menn. Pase m pap baw manti se pou m koupe tèt misye ah. Flap flap m koupe tèt misye menn. Se m pa gen map pèdi ou wè fanm sa. Sakrifis mwen m pap pèdi yo menn. Ou pa fè anyen wap vin kotem Abi pa reponn. Jis m vin kote w, se pou ka pou m konsèy. Pa gen kenn konsèy m pral baw la, mwen pa gen kenn anyen m pral diw la. Règ de jeu a, map cho pou bravo. Non, paske. Kounya map fè w peye m vwayaj mwen epi m ba yon lòt moun misyon. Ou pap ka kouche m paske se pa mwen ki kouche w, paske se Abi ki pa vle konsa sa. M renmen Abi. Bon son m poko baw wi. Poze w. Lòt semèn nan e son m pral abitye. Pran m kwaze kote w pase m tèt m te kon penpen m pase pye m sou l. M renmen Abi, Abi pa vle m. Abi pa vle m. M pap pèdi gwa avè w non. M pap pèdi gwa avè w non. Paske plizyè fwa m ba w misyon, ou ranpli yo. Kot ti bagay ou pa ka fè a la? Kote Abi a la ou pa ka kouche Abi ban mwen? Se pou kouche Abi ban mwen. Kote Abi ou pa ka kouche ban mwen an? Kot Abi a? M gen bèl fòm, m bèl ti fanm. Ou pa gen kenn bèl fòm. Si w te gen bèl fòm, ou t ap kouche Abi ban mwen. M pa konn poukisa Abi pa renmen m. Tout jan m fè, m ap mache, m souke mouda m, m pandje, m bese. Manti. Men sèl pou Abi ka renmen m. Yo ban m nouvèl ou wi, yo ban m nouvèl ou. Yo ban m nouvèl, ti Sila ban m nouvèl ou. Ti Sila ban m nouvèl ou. M tande Djoubi, Djoubi ban m nou, Youbi, Ti Siya. Mwen m pa nan Youbi, e Ti Siya m rele nou menm. Ti Siya ban m nouvèl ou. Ti Siya di m konsa, li wè w, li wè w kanpe devan Abi, li wè, se stil ou t ap fè. Lage telefòn atè pou antre do w. Jan w t ap antre do w la, èske l t ap wè nan ou? Se pa tire m te di w tire moun dèyè. Mwen fè l, mwen Yo di w konsa, lè w fè, men, w ap pran telefòn nan, e pa konsa non fè. Ou fè konsa, ou pike moun dèyè pou nèg la nan bouda w. Bon, m di w, se pa mouda ki enterese m. Mouda ki enterese m mwen pou Abi, e mouda ki enterese m, Abi renmen fanm ki gen gwo mouda. E poutèt sè m nan gen gwo mouda, sè m nan gwo, sè m nan fòm bèl, poutèt sa Abi dèyè l. Pa vin ban m pawòl. Mèt, mèt, kote, kote. Se vre men, kèt, se sa m ap pèdi la menm. Sa vin deranje m menm. Kòman fanm dan banm menm. Wè jodi a la wi, pa nan kaka avè w menm, tèt ou m vin koupe. Pou m renmen w fanm, m tande w ap mache dèyè fanm nan, ou pase pa anba w al koze a fanm nan, tandiske m eksplike w jan m renmen fanm nan epitou e sa w fè m abi. Bon zanmi w lan, wè jodi a la tèt ou m vin koupe baz, m pa nan kaka avè w menm jodi a. M pral moutre w yon bagay. Black, M fè w lach anpil wi menn. Mwen menm Abi men ou vini pou koupe tèt li. Ou bliye nan ki bitasyon m soti menn. Ou bliye kiyès ki paran m. Ou bliye fanmi m yo menn. Yo, mwen te ou menm m ta met sou mwen toujou tande menn, paske m twouve w piti menn. Ou wè fanm sa menn, pou mwen pou l ye. E m prè pou m fouye yon tou pou m antre ladan l tou vivan pou fanm sa menn. Tout moun ki bloke wout mwen, m ap touye tout. M te gon frè ki jalou m pa konnen. Wè misye, di misye sa pou mwen menn. Di l fon poze l tande menn. Lè l tande m sou fanm nan fon poze l. A etire kò la! Yon konsèy m gen nan men w, yon konsèy m gen nan men w. Èske ou ka fè m wè yon ide? Mwen ide m ka fè w a la, ide m ka fè w la, se tou pran men m la epi ann al nan raje a la, m kraze w pou grav mwen. Se sèlman ide sa m ka ba w la wi. Se pran men m la epi di m James vini la epi gon 4 kanpe nan raje a la pou bravo manje a wi. Men poukisa se sa ou chwazi ou vle pou sèl? Kijan e pa sa pou m fè w la? Bon, ki jan w ka peye m ankò? M ba w misyon w pa ka ranpli. Bon, kisa ou vle m fè? W ap peye m pwavwon yo? W ap ban m kòb pou pwavwon yo oubyen w pral ban m kat kanpe a? Non, m p ap ka ba w kat kanpe a paske misyon m pa ranpli la. Paske m al ranpli misyon, se pa mwen menm ki pa vle, se Abi ki pa vle. E pawòl w ap ban m la, ou poko janm pa e plent w ap pote la, ou poko janm di m sa m bezwen. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Non, paske m p ap ka ale san w pa di. Ok, m ap ba w dènye chans. Ou wè dènye chans m ap ba w la? Dènye chans, dènye bagay m ap ba w. Dènye chans, dènye pawòl. Ou konn sa w ap fè? M pa nan ken pale avè w ankò. Ou wè depi sa pa fèt, mwen avè w, 4 kanpe. Pou bravo manje a, m ap pral pran w la, m pran djo la, m ba w 4 kanpe, epi dja m touche bravo. Ou konn sa w ap fè pou mwen? Tisi a. W ap chache jwenn kote w wè tisi a, w ba abi a, prèske bon, m prèske pa kanpe sou li. Chache kote jwenn tisi a, koz a tisi a pou mwen. Koz a tisi a epi konvenk tisi a pou tisi a vin pi. Nou mèt ale. Men ok, m ap fè sa. Wi. Pral koze ansanm avè l. Fè konvenk li. Ok. Fè tisi a menm avè l. Epi w ap nan 4 kanpe. Malgre sa m ka ba w 2 kanpe, m p ap ba w 4 kanpe men m ap ba w 2 kanpe kanmenm. Men lajè bouda w mwen kana. Tonnè misye ap fout nève m menn. Chet menn misye tounen bray menn. Gad on vyann m rate menn. Chet! M pa koupe tèt Abi la menn. Chet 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 menn. Retire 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 bay wa banm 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 bay wòch. Sak gen menn? What? Yo men ap gen frè. Sak gen? M pa gon respè pou. Kaka misye, kisa w panse la menn? James ki la e sòlda. Ah ok, m sot rate yon ti vyann la kounya m vin jwenn youn ankò. Mwen pase koule m nan sou, sak gen menm papa, m wè w pot boure sou mwen. Sa k pase w, sa w ap fè? Sa k pase w tou? Gad yon kaka mesye, a m poko wè misye ap fè ti ti ti, sa ti ti sa ye? Tèt a m sot manke koupe la pase sou mwen si m ap met bal. Dakò, ki la tèt de kaka, èske m pa t fout ou koupe tèt nèg la? Kounya ou pa fout nèg la disparèt la ou fout rate misyon an. Nèg la disparèt sou mwen. Pou ki bagay nèg disparèt sou ou sa? Sa fout touye m lè li touye nèg la wi frè. Sa w fè? Sa w fè? Sa w fè? Sa w fè? E sa pale kaka. Sa gen frè. Yo lage kòlèt. Yo lage kòlèt mwen. Lage. Pa gen bagay pou te gen nan monchè. Mwen te ka fout koupe kou wi men. Kote w prale? M pa pale avè w. Lage m. M pa pale avè w. Lage m frè. Lage m bat men ou yon kaka ou sa kenbe kòlèt mwen konsa men. Bon sa k pase w wè? Sa k pase? Avanse m pale avè w. Ou pale avè m menm. Avanse la m pale avè w frè. Pale baz. Avanse m pale avè w mesye. Yo. Yon konbyen fwa m di w pa manyen kòlèt mwen? W ap fè m nève wi. Zam m pa mache avè l la wi. Zam m pa, si m mache avè zam la, tande wi m mache avè zam la, m gentan fout ou nenpòt plizyè katouch la wi. Lè w ap pale desann dwèt. Ok, sòlda, desann, m ap koupe dwèt ou la. Kot misyon nou an koupe? Abi disparèt. Kòmsi bravo manje a pou granmesi w ap manje yo. Bon, m ba w 3 minit pou la. Bravo manje a, èske e pou granmesi w ap manje yo konsa? Ok, gason, m ap. Nya, ti manchèt, ti manchèt, ou pa wè ti manchèt la ka fè m pè menm. Ou wè, se pa t bravo te konn ban mwen epi tou, sa w la m renmen tou. M ta fout koupe tèt ou tou. Non, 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 jere ton kòm fòm di m koupe. Non, non, jere. Fè sa w ap fè. Fè sa w ap fè a. E pa pale kaka, fè sa w ap fè a. E mwen, e, sa w devan. Met, fè mwen mete l atè m tou kiyès ki rele mwen an. Mete l atè m tou kiyès ki rele mwen an. Sa mwen renmen mwen. Mete l atè m tou kiyès ki rele mwen an. Yo kòmanse pale kaka la twòp. Epi tou lè w ap pale avè m bese. Bese. Se mwen k ap pale avè w. Pale avè m swa baz. Se m kwa wi, se. Konbyen fwa m di w ap pale pa mwen kòlèt. Sa k gen? Mwen lage m. Fè sa monchè, m p ap pale. An kaka. Pa bezwen rale manchèt. E sa k gen? Kot misyon an? Èske w pa wè bòs Abi? Èske w pa wè Abi, Abi disparèt la? W ap fè m ti bòs. E tèt ou m ta fout koupe. Lè e la misye m fon poulin dèyè misye la, misye disparèt wi. Wouch, manman. Men, frè Fly, frè Fly, mesye. Men yo, pa janm konn fè sa. Pa bagay, on bagay ki pral plis enpòtan pou m pale avè w, gason. Wè jodi a la, men. Jodi a la, m pral Fly, pral fè mikalaw la. Fly, Fly, ban m di w Fly, Fly pral fè mikalaw wi, gason. M la. Pa rale koulin. M la. Si w se tou pa se met koulin nan atè moutre kiyès ki rele James lan. M sou batay. Pou moutre kiyès ki rele sa. M sou batay. M sou batay menm wi. M sou batay. Sou batay. E pa la pou lage l monchè, w lage l twò pre. M sou batay. Ou ka kouri pran l. Non. Gade ale ti. Kawo la, kawo la James, kawo. Si m te jwenn yon moun m te fè se koulin nan. E pa pale. Ale ti koulin nan la mete l lòt kote voye l nan raje nèt pou pa wè l. Pou moutre kiyès ki rele James la jodi a. Pou moutre mwen gwo ponyèt sa m pa gen granmesi. Ok. Kawo la James. Kote yon moun t ap soti? Ou wè m gran, ou wè mwen baz. Gade pou. Kawo, e pa kawo ajoute di misye koulin nan. M pral fè w wè la, m pral fè w konn kiyès ki rele James lan. M pral sabata w, m pral matribile w. W ap fè kaka. W ap fè kaka. Atè w konnen ki moun k ap fè w ap bay sipwayan. Kiyès ki rele James? Ou wè mwen menm nèg. Ou wè lè m ap goumen? Lè m ap goumen depi w wè pa gen moun. Men pa pale kaka. Tande, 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 tande frè, tande. Fòk tande m. Ou wè lè m ap goumen mwen, fò gen moun ap vide do sou mwen, paske mwen demanjable, manjable nèt. Wi, demanjable la nèg. Sa manje wi nèg.